bonjou, depan de lè w ap gade videyo sa. Yon gwo bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo sa. Donk, se Clifford Didon e ki, ebyen, devan kamera sa, alò, ki pote pou nou yon bèl istwa, yon bèl istwa, e aprè ke mwen fin eksplike nou istwa la, donk, nou menm, nou pral gen yon chwa pou nou fè. Hein, nou pral di, si se nou menm, kisa nou t ap fè? Kisa nou t ap chwazi fè nan ka sa a? Donk, aprè ke m fin eksplike nou istwa sa a. Men istwa la. Gen yon papa ki gen yon pitit fi. Papa sa a, li peye lekòl pou pitit fi sa a jiskaske li rive nan filo, li fini etid klasik li. Ebyen, lòske demwazèl sa a te tèmine etid klasik li, li te mande avèk papa a pou papa a peye fakilte pou li. Men demwazèl sa a, depi lontan, rèv li se te toujou wè li se yon doktè, yon moun ki ap etidye medsin. Donk, li te vle vin yon mis, yon moun k ap bay swen, yon moun ki ap bay lavi. Alò, lòske m di bay lavi an, se nan branch medsin nan. Ebyen, papa a te gen anpil lajan. Papa a te gen anpil byen. Ebyen, apre ke demwazèl sa a fin di papa l pou li peye fakilte pou li, pou ke li al aprann lamedsin, papa a te reponn li, Mwen peye lekòl pou ou jiskaske ou tèmine etid klasik ou, ou fè filo w, filo fini. Sa vle di ke depi ke ou fè filo ou fini. Donk rès yo, w a degaje w, men m kanpe la avè w. Misyon m, se te fin fè w fè etid klasik ou epi m fini. Filo fini. W ap swiv? Epi, demwazèl sa a te twouve l trè tris, epi ki t ap kriye. Epi apre l te deplase kot papa a. E sou chemen li, li te kwaze avèk yon mesye. E lòske mesye sa a te rapwoche li, mesye sa a te mande l kisa l genyen ki fè ke li ap kriye konsa. Li pa t vle reponn mesye a touswit pou l te di men sa l genyen k ap ba l pwoblèm. Men mesye a te ensiste pou l te konnen kisa demwazèl sa a te genyen. E pa laswit, demwazèl sa a te di mesye a ke, vwala ke papa l peye lekòl pou li, jiskaske l fè filo li, li tèmine etid klasik li. Donk, li mande papa a pou papa a peye fakilte pou li, lamedsin. E papa a di l konsa ke filo fini. Misyon m se te fin fè w fè etid klasik ou, e m kanpe la avè w, filo fini. Ebyen, mesye sa a te chwazi pou l te ede demwazèl sa a nan fakilte an. E vrèman vre, mesye sa a li te peye fakilte pou demwazèl sa a, e jiskaske demwazèl la gradye e l ap travay antanke doktè. Ebyen, apre yon pakèt tan, papa demwazèl la vin malad byen mal. Li prè pou l mouri. Ebyen, lòske yo rele demwazèl la, an dizan, Kouri rapid! Men papa w lopital la kounya la li pa anfòm, Li prèt pou li mouri. E pa bliye demwazèl la se doktè ke li ye kounya. Ebyen, sa ki pase? Li kouri prese ale nan lopital la, donk pou l al wè kisa papa l genyen, nan ki eta papa l twouve li. E lòske l te rive, l ale sou papa a ki kouche sou kabann lopital la. E maladi papa a fè an, se yon maladi ki prèt pou touye li. Se yon maladi kote ke papa a li pa gen anpil tan pou l viv si pa gen yon entèvansyon rapid ki fèt. E lè demwazèl la vire je l sou kote a, kiyès li wè? Li wè se mesye ki te ede l la. Mesye ki te peye fakilte pou li an, li wè l kouche sou kabann lopital nan menm chanm avèk papa l. E yo tou de a soufri menm maladi. Yo tou de a prèske mouri. E kounya la sa ki pase? Gen posiblite pou demwazèl sa a ki vin devni doktè a sove youn nan de moun sa yo. Kounya la, e se swa l sove papa l ki pa t peye lekòl pou li an, oubyen li sove mesye sa a ki te peye fakilte pou li an. Donk, kounya la, nan ka sa a, si ta ou menm, sa w t ap fè? Èske w t ap dakò sove papa w ki pa te peye lekòl pou ou an? Ki pa t peye fakilte pou ou an? Oubyen èske w ap dakò sove mesye sa a ki te peye fakilte pou ou an, ki fè w vini sa w ye jodi an? Ki fè w devni sa w ye jodi an? Ki chwa w nan ka sa a? Ou menm k ap gade m, hein, nan ka sa a, sa w t ap fè? Kiyès ou t ap dakò, hein, pou sove? Pa bliye ke lòske demwazèl la rive, li wè papa l byen mal prèske mouri, e li voye je l sou kote, li wè mesye sa a ki te peye lekòl pou li, fakilte an, prèske mouri tou, yo tou de a fè menm maladi. Donk, ni papa demwazèl la, ni mesye ki te peye fakilte pou demwazèl la ki fè l devni sa l ye jodi an, yo tou de a soufri menm maladi, e gen posiblite pou demwazèl sa a te ke doktè pou sove yon sèl nan de moun sa yo. Se te ou menm, kiyès ou t ap sove? E sa m bezwen konnen, sa w t ap fè nan ka sa a? Sa w t ap fè nan ka sa a menm, sa w t ap fè? Ebyen, m ap tann repons ou, m ap tann kòmantè w anba videyo sa a pou w di m sa w t ap fè. Epi aprè nan yon lòt videyo, m a di w mwen menm nan ka sa a, sa m t ap fè. Ebyen, m kanpe la, m ap tann nou, m ap tann repons nou, m ap tann kòmantè nou anba videyo sa a. Donk, se te avèk ou, Clifford Edon. A la prochèn. Tchaw tchaw.